radyo sa, espesyalman moun Bèlè, moun ri Sen Maten, kote mwen menm mwen fèt lan, moun Dèlma 6, kote m ap viv la, kote m kanpe m ap pale a, moun Riyèl Maya, kote grann mwen kite kay li, kote se la fanmi m t ap viv, e m ap di fanmi m pran kouraj, paske nèg yo nan sa k eklate a, m gen yon kouzen m yo k pran l, li disparèt jiskaprezan, nou poko wè l. E pou listwa e pou laverite, jan m toujou di l chak fwa m gen chans ap pale, se sèl bagay moun pa ka kache, laverite. Mwen menm, mwen bay tèt mwen misyon pou m pa fè manti sou moun, pou m pa detwi moun, paske m toujou di l depi w detwi moun, y ap detwi w. Sa k ap rive la, se swit 6, 7 jiyè 2018, lè mouvman leve kanpe a te demare, mwen menm mwen toujou pran pozisyon m e m vle tout moun konnen m p ap janm anfas pèp. M se timoun ri Sen Maten e la m fèt, m p ap janm anfas pèp. Men gen seri de vye konpòtman, m p ap janm vin aksepte l paske m goumen, mwen viktim e ke pou sò k ap pase anba Dèlma jounen jodi a la pou l pa t rive. Sa k rive Mackenson Remy, gon gwoup polisye e ke ki jije ke m pa chèf ankò, m revoke, m pa gen dwa pou m ap bay lòd pou m di men sa k pou fèt anba Dèlma, m pa gen dwa ap di pou pa met barikad, m pa kont barikad ki mete. Mwen menm, mwen jije ke nèg yo bare Riyèl Maya. Riyèl Maya kote yo bare a, se yon kote, si w gen yon moun ou k malad, e la pou anbilans antre, si yon moun nan zòn nan e la m gen kay mwen, mwen di nèg yo, mwen menm pa gen pwoblèm m bare nou an. Men, pandansetan, fòk nou kite yon kote pou moun pase pou si gen yon ijans. Menm si n pa ta kite yon kote pou moun pase, si gen yon ijans, nou pa ta kab antanke polisye pou nou kite yon gwoup nèg pran zam ap ransone moun. E se sa k ap kraze mouvman kanpe dèyè barikad la. Mwen menm si l te yon bagay serye m t ap met barikad mwen, m t ap kanpe dèyè l. Se yon mouvman vòlè, se yon mouvman gang. Sa ki pi tris ladan l lan, wo grade polis nasyonal yo k ap tande la, se pou nou pran responsablite nou. Menm jan nou te pran l vizavi de mwen, malgre ke nou t ap fè m abi, malgre ke sa yo t ap di sou mwen te manti, men m mande nou pou nou pran responsablite nou la. Pétine Auguste, alyas Pachou, Myrtil Billy, Maklak Emile, yo o nonb de 18 polisye. Pami 18 polisye sa yo, gen 4 bòy ki yo menm pran desizyon mouri pou yo mouri pou yo pa asasinen m. E fò nèg yo konnen ke mwen, m wè nou pran fanmi m nou touye l, m pa annafè a manman nou. Makak kouri al met manman l Dèlma 24 e Billy kouri al met manman l Dèlma 24, w abite Dèlma 31. Pachou kouri al met manman l Wout Frè, Pachou, w ap travay, m konn kote w ap travay. Nou tiye yon polisye deja, nou p ap ka tiye m. DCPJ al mennen ankèt, polisye BIM ki te mouri 6, 7 jiyè a, al mande si se pa Sadrack Alexandre ki ba l bal, alyas Gaga, k ap travay nan Bakòp Bisantnè. Al mande si se pa li ki ba l bal epi Makak Emile fin acheve l. Se yon staf polisye, yo pran Luckson ki ap travay nan Dignité, yo met Luckson devan e ke nèg yo bare wout, moun pa pase, si pou pase pou peye. Epi mwen menm, m pa kont Jimmy, Jimmy Cherizier. Wi, donk ou menm la, ou akize polisye yo, menm jan polisye yo akize ou menm tou ki ap fè zak reprezay nan zòn nan. Yo pale de 25 machin ki boule, gen kay manman polisye ki boule. Donk, ou menm kisa ou ka reponn sou akizasyon yo fè kont ou yo? Èske ou rete kankou yon ti bebe, sètadi nèg yo k ap atake w, ou menm ou pa atake? E si m ta di m ti bebe, ou pa wè kòmsi tout moun t ap wè m ap bay manti. Lè w gason, lè w fè yon bagay, fò w gen kouraj pou w di men sa w fè. M mete yon moun an defi pou yo te di nan machin ki t ap boule Riyèl Maya yo te wè figi m, mwen menm Jimmy Cherizier. Men pa kont, mwen pran pozisyon m mwen menm pou nèg yo pa vin fòme okenn gwoup gang la, pou nèg vin ap ransone moun, vin fouye moun nan zòn nan. Oke? M pa di m kanpe tankou yon ti bebe. E pa sa m repete. Apa m di w m pèdi fanmi m, yè m pèdi yon kouzen m wi. Jiskaprezan m pa dwa konn kote misye fè non. Nèg yo antre lakay mwen yo pran fanmi m. Oke? Sa vle di mwen menm m pa di m kanpe tankou yon ti bebe. Pou sa m t ap vin bay manti. Men mwen di w se yon staf polisye e m ba w non yo, se nèg sa yo ki pran, ou pa nèg sa anpil moun pa ka pase. Ebyen yo k toujou bare Men kisa k kreye gè ant bò isi a avèk Bèlè piske gen moun ki konprann, ki fè konprann ke se barikad ou t al leve nan zòn nan, nèg Bèlè pa dakò ke w leve barikad yo, epi moto rete. Nan zòn Sen Petyon. Ta gen moto k boule, epi apre ou tounen, dega fèt, eksplike pou oditè Karayib yo. Ou konn sa m pa janm ka konprann? Gen bagay yo toujou ap di m fè, men pou jan teknoloji a avanse, pou jan vire tounen kounye a nou gen videyo, vire tounen nou pran foto, m poko janm ka pran foto m nan bagay sa yo. E pou tout oditè oditris k ap tande m, m vle nou konnen gen bagay ki pa pou mwen, gen bagay m pa patisipe ladan yo. E mwen di sa ankò, si mouvman kanpe dèyè barikad la pa t transfòme an mouvman vòlè, an mouvman gang, mwen menm mwen t ap kanpe barikad mwen e m t ap kanpe dèyè l. Èske ou kont barikad oubyen ou kont sa k ap fèt dèyè barikad la? Men politik isi, m on ti jan absteni m de li nan yon fason ou nan yon lòt. Paske nèg k ap fè politik isi yo twò pa serye. Nèg la ap pale avè w nan telefòn an prive epi nan radyo l ap detwi w. Mwen viktim de politik e polisye m yo m fè 14 an nan yon enstitisyon e ke jodi a m viktim se politik wi k fè revoke m, se politik wi k fè met non m nan masak Lasalin. Se politik. Tout moun konnen klè m pa t nan masak Lasalin. Jodi an, nèg yo ap bat pou yo prepare masak yo sou Bèlè e y ap prepare paske fòk gen yon bouk emisè. Y ap chache m paske depi w gen yon konpòtman w afiche. W ap gade gen yon atis ki sòti yon mizik la, wè yo sòti pou yo fann li. M ap pale de Blaze One. Li te sòti yon mizik avan sa l te nan pou yon gwoup moun te retwouve yo. Li sòti yon lòt mizik la, yon lòt gwoup moun va retwouve yo. Ou wè jan y ap fini l sou rezo sosyo yo. Mwen, m abitye avèk sa. Sèl sa m vle nèg yo konnen, jan m di nou an, nou gen fanmi m pa annafè avè l. Babekyou, kite m poze misye yon kesyon, Mackenson. Misye di se yon kote li t ap debare nan zòn bò lakay li, men temwanyaj yo di ke se pa yon sèl kote yo te wè Babekyou, li te nan an tèt yon gwoup nèg a zam ap debare plizyè kote nan zòn metwopolitèn nan. Se yon operasyon deja lapolis de konsè ak SMCRS e CNE te lanse. Donk, kiyès ki ba l misyon sa a? Kiyès ki ba l travay sa a l ap fè a e debare lari a? E mwen reponn kesyon sa a deja. M pa gen okenn misyon pou m debare lari. M te nan lapolis. Epòk m te nan lapolis, yo t ap ban m lòd ansanm avèk yon bakòp, ansanm avèk SNCS jodi an, m ta pral debloke l. M pa nan lapolis ankò, ki dwa m pou m al nan debloke? M ap pale w nèg yo bloke bò lakay mwen, e la fanmi m te ye, m pèdi yon fanmi m anndan. Nèg yo pran zòn nan, yo transfòme l tankou yon zòn gang. Moun pa pase dèyè a non frè m. Gen yon moun ki mouri, yon malere k ap pase sou moto l, yo pran yon gwo fil fè, yo mete l tèt moto malere a sou moto a, e fil fè a pran tèt li, li tonbe. Malere a al mouri. Men se sou Bèlè w rete, paske non, non, zòn ou, zòn, non men, men zòn ou rete a Babekyou, se pa sou Bèlè, sa n ap pale la, se sou Bèlè li rive, moun yo di ou te vin retire barikad, nan zòn, wi. Lise Pétion, nan zòn Lise Pétion. Men, wi, Bèlè. Wi, wi, Bèlè. Se sa m sot di w la, yo pa gon foto lè m te sou Bèlè a, yo pa gon videyo kote mwen ap retire barikad la, yo pa gen sa, yo pa gon prèv. Tande, jounen jodi a, n ap viv nan yon tan modènize, moun pa kab voye moute. Men n ap pran ba yo sou de fasèt. Ann di wi m te la. Ann mete wi m te la. Kot prèv ou? Pa janm avanse anyen ke w pa ka pwouve. Gen moun ki di plizyè machin boule, plis pase 10 ou 15 machin boule nan Bèlè, swit avèk entèvansyon lòt gwoup te fè pou yo te al atake moun yo. E mwen menm, mwen temwen ke gen anpil moun nan Bèlè ak ti bebe ki pa ka dòmi nan zòn nan. E ou menm, kisa w ka di sou sa? Lè w pale de yon bagay, se lè w konnen l. M pa ka pral pale de sa ki pase Bèlè, de machin ki boule Bèlè. Ou konprann mwen? M pa gen pou m pale de bagay sa a. Mwen menm, mwen, m ap pale la, m ap pale de reyèl. Men kisa w konnen, kisa w konnen sou sa k pase Bèlè la, etandone ou di w ap di tout laverite? Kisa w konnen? Sa m ap di w m pa konnen sa k pase Bèlè a. Mwen reponn kesyon sa a deja. Mwen pa konnen l, m pa pale sa m pa konnen. W ap poze m kesyon sou sa k pase Riyèl Maya, m ap reponn li. E nou aprann tou nan zòn ri Sen Maten gen yon sitwayen ki tonbe. E kisa w ka di nan zòn sa a? Sitwayen sa a li menm ki te responsab zòn nan. Sitwayen ki responsab zòn tonbe. An m di nou, gen seri de bagay menm jan ak tout moun mwen tande yo wi. Ou tande, gen seri de bagay mwen tande. Valè manti m viktim nan peyi sa a. Yon lè m kouche la a, kote w wè m kanpe a, m kouche gen lè ki di yo wè m nan mani ap tire sou manifestasyon. Pa tande sa m di w. Nenpòt mouvman k ap fèt. Jimmy, ou konnen nou pa ka kenbe final la twòp, e piske fò n al sou telefòn nan pou oditè Karayib FM yo, moun Bèlè, moun Ri Sen Maten, moun Maya, moun Sanfim, moun Soufò, e menm moun Dèlma 24, toujou touche de pwoblèm sa a. Èske pwoblèm sa a, gè ki egziste ant plizyè katye nan Ba Dèlma, Bèlè, Ri Sen Maten, èske gon mesaj lapè, èske sa kapab fini? E ou menm kòman w kanpe nan moman sa a, èske w kanpe pou fè lapè, oubyen èske w kanpe pou kontinye rete alagè kòm alagè? E m ap mande moun Bèlè, chache responsab Bèlè yo, chache jwenn a responsab ri Sen Maten pou nou bay pèp la lapè l, paske moun yo fatige, gon pakèt malerèz ki gen kay yo Bèlè, ki pa ka al viv moute anwo Dèlma, Petyonvil al peye kay. Responsab Bèlè yo, dirijan, lidè Bèlè yo, lidè ri Sen Maten, met tèt nou ansanm bay pèp la lapè. Mwen menm mwen pou lapè. M ap mesye Riyèl Maya yo, polisye Riyèl Maya yo, m ba nou garanti si nou ret nan wòl nou, nou pa eseye atake. Tankou yè, n ap di nou vle lapè, epi lè yo desann al met dife kay moun nan Bawozi, sou pretèks yo boule machin nan Riyèl Maya. Yè lè n te fin boule Bawozi, nou pa panse n ap jwenn replik tou? Èske nou pa konnen ke n ap jwenn replik lè nou fin boule Bawozi? Li klè nou konnen ke n t ap jwenn replik. Sa vle di, depi polisye yo ret nan wòl yo, mwen di w sa trè byen, polisye yo ret nan wòl yo, mwen menm la m ret nan wòl mwen, m ba w garanti, mwen plis pou moun yo viv anpè ke pou sa k ap pase la l pa bon pou okenn moun. Malerèz bezwen sòti al chache lavi, peyi a bezwen reprann vi l, pou timoun bezwen al lekòl yo pa kapab. E se pou mesye polisye yo ret nan wòl yo. Pachou, mwen menm, w ap tande m, gen Tino Auguste, alyas Pachou. Ok, nan tout nèg sa yo, mwen se youn nan moun konn pale plis nan tout polisye sa yo. Fè lidèchip ou pale. Pran kontwòl sa k ap pase a pou moun yo ka retounen viv anpè. Paske sa k eklate la, ou pou bokou ladan l. Radio Caraïbes FM. E Mackenson, avan n ale, avan n ale, yon dènye kesyon pou Barbecue. Ou se yon ansyen polisye, anplis yon polisye revoke, poutan w gen yon pakèt nèg avè w k ap mache ak zam akonpanye w. Kòman ou konsidere tèt ou? Ou te toujou di ou se yon moun k ap fè sosyal. Gen moun ki wè w kòm yon chèf gang. Barbecue. E moun ki wè m chèf gang yo, se paske pozisyon ke mwen afiche yo pa an favè yo. M p ap janm chèf gang. M toujou repete l deja. Le jou m ta chèf gang, pou m ba yon nèg yon zam, pou l al vòlè, pou l pot kòb ban mwen, pou l al fè kidnaping, pou l al fè vye zak sal, mwen menm m kenbe zam mwen, m kole l nan tèt mwen, m tire tèt mwen. M p ap janm fè gang, m p ap janm chèf gang. Wi, m se yon lidè sosyal. Kote m ye la, antèman se mwen, maryaj se mwen, kominyon se mwen, maladi se mwen. Wi, m se yon lidè. Antanke jounalis, m ba w sa kòm garanti, mennen ankèt pa w. Vin nan ba Dèlma, mande sa m fè an tèm sosyal. Mwen se yon lidè sosyal. Nèg k ap vle fè konprann ke m pa yon lidè sosyal, m se yon chèf gang, m pa yon chèf gang. Men sa m vle w konnen tou, e nou pa nan. Ou gen yon pakèt zam ilegal, ou gen yon pakèt zam ilegal nan men w, e se yon gran molè gran remèd. Ou gen yon pakèt zam. Pou m defann tèt mwen. Vwala, Pierre Renel René, e n ap mete fen nan entèvyou a. E pandan n ap di tout moun bon wikenn, men pa bliye nimewo lapolis se 114, nimewo CAN, Sant Anbilansye Nasyonal, se 116, nimewo DINEPA se 59 59. E nou eskize n devan tout moun, nou pa gen tan al sou 43 29 77 40 la pou maten an. N ap kite mesaj yo pou lendi pwochen. Men pa bliye wikenn nan, randevou Souke Pye se Eskina Latina. Babay tout moun, bon wikenn! Bon wikenn kanmenm, hein, menm lè. M salye oditwa la k ap koute nou an e ke mwen menm mwen se Pachou alyas Auguste Getchin. M se yon polisye, m abite espesyalman nan riyèl Maya. E ke maten an, bon, lè m leve, m ap tande nan nouvèl e ke jan misye ap voye diskredite sou do m, di e ke mwen leve goumen ansanm avèk li. Sa a se te madi swa antre minui pou rive mèkredi maten, mwen pa t dòmi kay manman m. Mwen aprann, nan lè m vini nan demen maten, mwen aprann yon pakèt katouch tire lakay la. Nan tout zòn nan. E pa lakay la espesyalman, nan tout zòn nan. Men lakay la, m te jwenn gen plizyè pwojektil, fòk m ramase prèske 10 ou 12 pwojektil. Men nèg yo konnen m nan zòn nan, nan sa y ap fè a, yo tèlman ap presipite, menm chajè yo bliye. Yon chajè Galil yo bliye. Men, pa gen okenn moun k ap jere gwoup gang nan zòn nan. Zòn nan yon zòn ki plen polisye l ye. Nan Maya plen polisye. Se Babekyou ki gen gwoup gang ni. Ou konprann? Ki rete li menm nan 6 sou lòt bò. Otomatikman, aksyon sa pase, li pa ban m referans a lòt moun, mwen di kèt. Bon, kòm m te toujou nan ti antesedan a misye, paske misye toujou bezwen, fòk li chèf, se li k pou kòmande tout zòn, mwen di misye, pa ret la plen polisye, gen de bagay ou p ap ka vin fè nan zòn nan. Ou konprann? M pa janm asepte bagay sa yo avèk li. Kounye a la, li arive voye bal lakay mwen, kraze lakay mwen ak kout bal. Pase li wè se yon anpechman m ye pou li. Kounye a de la etan sa m fè m deplase manman m nan zòn nan. Dyeswa loure pou mwen, se yon kay an bwa. Manman m pa mouri, sa se yon chèltè li. Manman m pa mouri, m deplase l nan zòn nan. E ke sa vin pase. Kounye a tout moun ap mande m ki reyaksyon m, kisa m ap fè, m di a, m pral fè swivi legal yo, m al dèyè jij depè, m al dcpj, m al nan komisarya, m fè deklarasyon, m fè tout bagay. Kounye a tout moun ap di m pridan, pridan, m di a ok pa gen pwoblèm, m poze. Kounye a misye nan may li, li genlè konnen swa m t ap vin atake li, m pa vini nan jou an, kounye a li menm sa l fè, nan aprè midi l tounen nan zòn nan a gwoup gang li. Sa m ap di nou an fòk nou ta al wè l mesye. M pa renmen tankou lè yon nèg la li menm e pale l ap pale, li tounen ak gwoup gang li, an chè an os li tounen, li woule depi se machin ki nan riyèl la. Machin ti malere, kamyonèt, mwen menm pami lèkèl m gen yon zanmi ki gen yon machin nan men l, boule l. Yon Pathfinder, yo boule l. Misye boule machin, li boule kay moun. Wè sa m di w, an kounye a nèg gwoup gang yo di o nou pran zòn nan, nou pran sesi, nou sela. Donk, sa vle di se nou viktim, men ki reyaksyon nou nou menm? Moun ki viktim yo. Moun ki viktim yo, sa yo fè yo mawon, bon, se yon popilasyon. Non, tankou ou menm ki se yon polisye. Yo pa gen anyen, yo pa gen anyen. Yo tout lage yo kite zòn nan. Non, men tankou ou menm ki se yon polisye, ou pa reyaji? Men kounye a nou menm. Non, tankou ou menm ki se yon polisye, ou pa reyaji? Nan zòn nan, nou di, a, nou p ap kite zòn nan pou misye. Nou p ap ka kite l pou li. Ou konprann? Nou di nou p ap kite zòn nan pou li, nou kanpe. Ou konprann? Nou kanpe, nou mete zafè misye ap di w zòn nan gen barikad lan. Mezanmi, m pa kontan, Karayib FM desann vin gade. Si nou pa vle, rele m, m ap akonpanye nou desann. Li di w, o, nou bare Kafou Peyan dis, Kafou Peyan dat. Mezanmi, pa gen anyen. Pa menm gen, wè, pa menm gen de bout bwa Kafou Peyan. Kafou Peyan, ok. Li ka ban m, li ka bay manti. Misye li menm ap fè sa rele yo gè de gang, li bezwen teritwa, li bezwen konkeri teritwa. M pa konn pou kiyès l ap travay, ki sektè l ap travay, kisa sektè l la bezwen. Wè sa m di w lan? Se li menm e sa l bezwen. Kounye a li ap atribiye sa l ap fè. Lè misye gon astis odasye, nenpòt sa l fin fè, li kouri pran laprès devan pou l ap di men sesi. Zòn Dèlma 6, Dèlma 4, pase pou wè. Zòn misye yo, pa gen anyen. Misye vin nan zòn nan, li kraze transfòmatè, li fè gri, li boule machin pou pa gen kouran, pou lè l ap vin nan nwit, pou l kapab fè sa l ap fè a. Men m di misye sa l byen fè, pi mal kalkile. Gen de bagay nou pap pran nan men misye. Sèl sa m ap di menm, lapolis menm direksyon jeneral, mezanmi, sa m ap di nou. M ka konprann lapolis la nan moman an, nou an feblès. Men sa pa pou otan e pye nou kase. M ap mande, men bal Simon a la a kèlke mèt, pou tout aksyon sa yo ap pase, tout deriv sa yo ap fèt. Men Dèlma 3 la. Ou konprann mezanmi, ke lapolis la fè yon feso, dosye mesye sa fòk nou fin avè l. Se yon wont li ye pou enstitisyon an. Pou yon nèg kòmsi rete li mete nou an defi konsa. Se yon wont li ye. Men a kenbe tout yon zòn li fè sa vle. Men a misye konn rete l monte l bloke li di li monte deyò Dèlma li fè tout polisye yo antre wi. Gwo zam li nan men l l ap fè dis l ap fè dat wi. Èske nou ka fonksyone konsa? Dakò. Enben mèsi anpil. Li konnen kiyès ki Pachon. Gen de bagay m p ap pran nan men l. Dakò. Mèsi anpil Pachon. Bon lajounen.